Konbit tanbou pale gen lonè kase moso koze sou almanak osinon kalandriye. Pandan n ap prezante almanak Boyo a sou baz nesesite pou Ayiti gen yon almanak ki reflete plènman lavi pèp la nan dimansyon kiltirèl, espirityèl ak istorik li. Toudabò, li enpòtan pou n souliye, travay tanbou pale a pa chita sou kalandriye nan globalite l, men pito sou almanak ki se yon tip kalandriye ki mete an valè istwa ak sivilizasyon yon pèp. Avan menm nou prezante almanak Boyo a, li enpòtan pou n fè yon kout je sou almanak gregoryen an peyi a te toujou ap itilize jiskadat. Syantifikman palan, se yon kalandriye solè estanda prèske tout mond lan itilize. Men sou plan kiltirèl, se yon kalandriye ki valorize sivilizasyon jideyo-kretyen an. Dayè li pote non moun ki te entwodui l la ki se Pap Gregwa 13. An tèm nomanklati mwa yo, gen 5 mwa ki pote non dye greko-women. Li ka de janvye, e yo itilize pou dye kòmansman, mas, Matius, dye lagè, an referans a planèt Mas, avril, Aprilis, Afwodit, Apolon, an referans avèk dye limyè ak latizay, mwa me, deyès Maya, ki se deyès fètilite. Tout sa yo se anndan paradig relijyon greko-women an. Aprè, gen 4 mwa ki nimewolojikman pote non plasman yo nan kalandriye a. Li ka de septanm, ki vle di setyèm mwa, oktòb, uityèm mwa, novanm, nevyèm mwa, desanm, dizyèm mwa, piske alepòk ane yo te konn gen 10 mwa, e avèk mwa mas kòm premye mwa nan ane a. Answit, genyen 2 mwa ki pote non anperè women tankou jiyè pou Jil Seza ak out pou Auguste César. Epi genyen fevriye ki s on mwa yo jis ajoute pou fè sik la kont. Sa ki dwe atire atansyon nou nan almanak gregoryen an, Nan yon pwennvi espirityèl ak kiltirèl, Vatikan fè n ap venere yon kolonn divinite ak anperè women san nou pa rann nou kont. Sa ki parèt tris pou pèp ayisyen an patikilyèman, ki se desandan moun ewopeyen yo te redwi ann esklavaj, sèke anperè women sa yo n ap venere a, se te de gran kolon esklavajis kriyèl yo te ye. Sa ki souzantann itilize almanak loksidan an nan yon pwennvi ansestral, se kontinye onore bouwo kolonyal nou yo nan inyorans ak irespè pou listwa ak kilti nou.